Antouka frè, lòt nèg yo ale, genlè nèg yo fache pou paske m ap rantre nan. Nan vi prive Taïna avèk. M pa rantre nan vi prive non frè. Non men sa nou di a se yon reyalite. Lè yon nèg ap pran kou, lè yon nèg ap pran kou frè. Ann depase non papa, n pa ka rete. Ann ale, nèg yo ale, n ale, n ale. Kwaze manzè la. Wè, m vini la, men mwen m pa ka wè manzè. M grangou, manzè pa vini pou l fè manje mwen. Èske m gen madanm? Kounye yon ti vakabon li wè nan lari a, ti vakabon ap jwe avè l. Ti vakabon ap pale avè l. M wè l pèdi tèt li. Hein? Se pa madanm mwen. Genlè se yon lòt Taïna. Se pa Taïna m konnen an sa. Taïna pa m nan, jan m kwè nan Taïna m nan, jan m depanse lajan pou Taïna. Kiyès sa? Ki cheri sa? Kiyès sa? Ki moun sa m di w? Ah, sa vle di w pa wont ou vin met pye w lakay mwen ankò? Ah, ou pa moun menm. M ap ouvri pou ou, pou Bondye sa k fè m ap ouvri pou ou. Kòman w la cheri? Cheri banm salye ou pa reponn. Cheri w? Kilè m te cheri w? Ah cheri sa w gen la? Kòman sa m genyen an? Sa w genyen cheri? Sa vle di ou pa respekte moun? Oh, banm di w yon grenn bagay Taïna. Ou pale twòp baby, ou pale twòp. Tande, se pa pale twòp cheri. Tande, tande sa m di w la, pa manyen. Desann tansyon baby, ou pale twòp. Tande, tande, tande sa m di w la. Taïna, banm di w. M te wè w, cheve w te koupe kounya apa m wè w gentan met grèf. Cheri e kay Julie a m pase, Julie tou met grèf la nan tèt mwen pou mwen. Ou wè menm rad ki sou mwen yo, tout rad yo sal e Julie k ban mwen pantalon sa m mete. Ah mèsi tande, Julie k ba ou ret a Julie w la tande. Sa Julie gen avè w cheri, sa Julie gen? Hein? Julie pa gen anyen avè w. Ey banm di w yon grenn bagay, retire men w nan Ah cheri sa w gen la? M alèji avè w cheri. Sa w gen la? Kòman w alèji avè m nan? Ey ti vakabon sot ap manyen w epi w ap Ey poukisa w pran m la menm? An e sa w di m cheri? Ou mèt poze w. Kalmatò tande cheri. M pa pèdi tan pou moun sa yo ankò. M tèlman santi m gen pwoblèm la anfen. Men Chalvisa vini la malgre m ap pale avè l, l ap repouse m, m ap pale avè l. Li di m non moun tankou m pa manyen. Bon sa m te chèche anlè a menm? Sa m te chèche anlè a? M tèlman santi m gen pwoblèm anfen. Anfen, anfen, anfen. M pa konn sa m te chèche anlè a. Jezi m gen pwoblèm. Gen pwoblèm pou tout rès vi m. M pa konn sa pou m fè. Moun pa konn al ka moun pou pa rele l non, fò m ta rele l. Si l pa la, an m rele Taïna. Taïna gen dwa pa lakay li, ban m avèti l avan. Kounye a pou jan m gen pwoblèm la, ou kwè se telefòn m te ka ye. M gen pwoblèm mwen, kote m ka pale nan telefòn. M tèlman santi m gen pwoblèm. An e pa se Julie. Alo cheri, kòman w ye? Trè byen. M ap vin lakay ou a. Bon, w ap vin lakay mwen an? Ebyen ok, mwen lakay la w mèt vini cheri. Ok baby, m ap tann ou. Ya. Ah, Julie gentan rive. Antre non cheri. Tayou, tayou. Oh, sa w fè m la, koukou? Ah, chita non cheri. Sa k gen? Ki pwoblèm? Kiyès ki malad? Anyen cheri, e pa moun ki malad, m gen pwoblèm. Chita. Ou pa menm di m chita menm e pwoblèm w ap vin ban. Chita cheri, m gen pwoblèm sè. Ki pwoblèm? Cheri, se lòt jou m monte anlè a, pandan m monte anlè a, apre sa, m chita, ou konnen, Chaltisa t al travay, men mwen m panse poko ap vini, m chita. Chita m chita anlè a, e konsa e gon ti patnè ki chita bò kote m. E pa menm nan enmi ansanm avè l yo, m ap pale avè l pitit deran, deran pwoblèm. E m pase lakay la chouchou pa di m sa. Non cheri m potko Jou m te penyen w lan. Kite koze pran pawòl ankò. Lè w wè m vini ak tèt mwen konsa, pantalon ban mwen m mete ankò, pwoblèm plis. Men non timoun yo te sal rad ou y ap jwe avè w, konnen yo te sal rad ou, pa t ka pran lari a tou sal la. Waw! Tèt chaje. Si w te esplike m sa, si w te esplike m sa, m pa t ap menm penyen w nan men. Chaltisa menm di m pa touche, malgre l ap pale avè m, m ap pale avè l, m di cheri, e pa nan m te bagay, li di m pa touche. L ap kalme l, li gen pou l kalme l, l ap kalme l. M gen pwoblèm Julie cheri. Pa kite sa pote w ale, sa w fè, ou pa li pa manje? Non. Oh bon m ap pale avè l, manje li ta manje nan men m. Ou pa manje tou? Fò w jere sa, e mari w li ye, e mari w li ye ou konprann. Ou konnen l jalou, ou konnen l jalou. Depi lè w te vin nan w pou te esplike m tout bagay. Ou konnen, ou konnen m renmen w, ou konnen m pa vle w tris konsa. Ou konnen m pa vle w tris. Sa pa fè m byen. Gade m lakay la pou kont mwen. Ou wè m rele w, m t ap pase, epi m tou rantre m vin lakay ou. Ou konnen sa, ou konnen m pa renmen lè w tris konsa. Ou ta dwe esplike l plis bagay pou moun nan. Si se pa lè w pale avè moun nan. Ou konnen eleman, eleman k t ap pale avè w la, ou konnen l? Non, m pa rekonèt li, se jis li parèt devan m, li di m, si m pa sonje, m di non, malgre Pandan l ap chita devan m nan, m di, Cheri, mari m jalou. Si li vin jwenn mwen la, li vin jwenn ou la, li p ap bon ni pou mwen menm, ni pou ou. Malgre sa, li chita. Kèt mesye, kèt mesye, kòman w fè pran nan bagay konsa? Poukisa w te kite eleman an chita bò kote w? Depi eleman te parèt la, w te dwe leve, cheri, ou konn mari w jalou, e gwo erè sa w fè, se sèl sa k erè a wi. Ou konn Chaldista kòman l ye, ou konn kòman l ye. Kèt! Sa vle di genlè Julia gentan vin lakay mwen la mesye. Banm sòti pou mwen, banm met mayo sou mwen pou m ka sòti pou mwen. Eske Julia tout bon vre ki vin lakay mwen la? Fè manzè ta wont, li fin gate Taïna nan menm. Banm met mayo sou mwen pou m konnen eske Julia vin lakay mwen vre. M pral sòti pou mwen. On jou konsa nan kòlè konsa, l ka tiye w a on kou. Li ka tiye w a on kou. Menm mwen menm wè m byen avè w, m gen Bon, m oblije, li p ap konprann. Li p ap konprann jan m byen avè w, ki konsèy m ap ba ou. Li p ap konprann, li p ap konprann. Fò l eseye konprann ou tou, fò l konn ki jan de moun ou ye. Pou depi dat m konn ou avè l, m konnen Chaldis la depanse pou ou. M konnen l depanse pou ou, se li k tout ou. M konnen sa, m konn tout bagay. Men fòk ou jere sa, fòk ou jere sa. Taïna, Kòman sa m gen an? Ban m di w, apa m wè Julie nan kay mwen an? Depi avan an deja pa menm pale avè m kounye a w ap di m epa w wè Julie. Men w pa gen savwa viv menm? Kòman m pa gen savwa viv la? Ou pa konn Taïna e zanmi m? Taïna e zanmi w? M pa ka lakay li a? Kòman w fè lakay la? Ou menm k ap kraze fwaye m epi w ap di w lakay li ankò? Mwen k ap kraze l? Bon sa m konn nan fwaye w? Kòman sa w konn nan fwaye m nan? Pa okipe l di sa. 25 an m gen a mari m. 25 an? Wi. Ou menm ou fè 25 an w ap twonpe l. M fè 25 an m ap twonpe l? Wi. Non, ou tèlman twonpe mari w menm. Jili sa, Jili sa, jan yo rele w la m pa konn si e Julie oswa Jili, jan yo di w la. Ou wè, ou pran yon ti sak diri tèlman w twonpe l. Ou pran yon ti sak diri tèlman w twonpe l. Chak jou, chak jou, ou pase, m pa konn pase ki sa ou pase nan moun. Wè, wè ou menm, wè ou menm. M pa okipe mari w. Ou pa okipe l, ou wè w te ka okipe l. M pa okipe mari w, sa m wap di, jere sa tande. Jere sa, ey! Wè banm di w, wè ou konn sa k genyen, wè ou konn sa k genyen, wè ou konn sa k genyen, banm pale avè w ou menm, talè ou menm, m ap vin, m ap rive sou. Fò respekte lè moun vin lakay ou tou wi. Banm pale avè w. Fò respekte lè moun vin lakay ou wi. Ou dwe respekte moun lè moun vin lakay ou. Dèske w wè gwo fanm. Taïna se zanmi m li ye. Banm pale avè w, dèske w wè gwo fanm. Taïna se zanmi m li ye. Lè Taïna vin lakay mwen tout timoun lakay mwen respekte Taïna jwe avè l. Tayou cheri m prale. Ah ou te sipoze ale deja. M pa konn kòman sitiyasyon an ye. Ah men wi pòt la cheri. Se pou sa. E e e manman fanm sa kap gate w la wi. Ma ou pa konprann ou prale. Ah m pa konprann li. Ou konnen yon zanmi toujou rete, yon zanmi toujou rete zanmi. E banm bo men, banm bo men tande. Se zanmi ou konnen kap toujou rete zanmi. Ah e e. Ale. Ok cheri. Fèm ba w. Mèsi anpil m tande nan wè ankò. Tripotay. Ou pa wont? Kòman m pa, kòman, kòman m fè wont lan? Vòlè m ye pou m wont lan? Ou pa wont. An wi, fò m ta wont vre, dèske pou sa w konnen w fè m. Ah, m pa pale ankò. Gade, ou vire m tankou yon toupi. Pou sa w konnen w fè m, fè m ta wont. Fò w ta met tèt ou atè, wi, manman vanpi. Tout sa w di tout bon. Hein, tout sa m di tout bon. Ou pa gen rezon. Kounye a, ou jwenn yon lòt nèg, sa m sot wè a bòkò pou al penyen. Tout sa w di tout bon. Wi, ou wè kòman nou menm, fanm ayisyèn, ou konn kòman nou ye? Nou pito kite kòb ameriken pou nou pran kòb ayisyen. Jan m wè sa, sa pa menm yon kòb ayisyen, sa e fatra. Sa m te wè w la. Tout bon, tout sa w di tout bon, ok. Wi. Figi l. Yo te di m sa. M al repoze m dèske ou prèske fè tèt mwen eklate. Bon ou menm ou fè tèt mwen eklate w ap di sa. M tèlman santi m jeni anfen. Anfen, anfen. Men kanmenm ou konnen, m pral rantre nan chanm nan e pale avèk Chaldista kanmenm. Paske m santi m gen pwoblèm. Menm si li fè m malonèt, m pral pale avè l. M santi m gen pwoblèm. Kyèt mesye! Taïna sa banm pwoblèm menn. M santi m about avè Taïna sa menn. Menm repoze m sou kabann mwen menn. Kounya pou manzè sòti kote l sòti menn pou manzè ap banm pwoblèm toujou menn. Se lè m di w fanm sa banm pwoblèm nan kiyès sa? Se. O frè m. Sa gen la ti frè m? A poze frè m. Kòman w ye frè m? Nou gen lontan n pa wè men chita non frè pa m. Monchè sa fè lontan frè m akoz de tan men nou pa wè non frè m. A nèg la frè m poze nèg ap pase mizè nèg ap bat dlo pou fè bè. E sa gen sa w gen konsa frè m m wè w on ti jan tris sa k pase w? A frè m ou konnen bagay yo frè m n ap panse ak lavi. Bon lavi, lavi madanm ou avèw wap viv ak madanm ou kisa sak pase menm? Ou ka gen madanm frèm epi tandiske frèm. Men frè e gran frè ou m ye dim sak pase w non. Non frèm nap gentan pale frèm paske m vrèman tris frèm m pa kwè kounya la m ka pale m pa gen ase de fòs frèm ou pa wè jan ti figi frè w fin mèg tankou tankou e chyen ki gen pis kap bwè l. Monchè si madanm ou ap baw bwè ti sòs monchè wap bwè ji pou nan eta sa gon pwoblèm nan fwaye a. Humm se pa pwoblèm ki gen frèm ou konnen. Men mwen menm etanke yon pè de fami m te ka pote kèk konsèy pou ou, dim sak pase frèm. Frèm m di w nap gentan pale frèm e lè w e frèm ou ye e gran frèm ou ye nap gentan pale sim di w kounya la frèm m ka pale la ou konnen pi gran peche m pa ka pale frèm. Bon m pa ta vle pita ta pi tris. Non pita pap pi tris m pa kwè sa. Frèm nap gentan pale frèm. Men. Bon ok frèm, m panse nap pale plis pwochèn fwa menm. Bon, se sa wi, konnen se frè nou ye fòk nou pale. Janm gen pwoblèm mwen la, kiyès sa kap frape pòt la la? Ou menm ankò? Taïna!